An 2010, aprè tranbleman an, Ministè Agrikilti te enjekte 100 milyon de goud nan sektè apikilti an, avèk objektif pou te ogmante PIB nasyonal la de 0,19 pousan sou yon peryòd 5 lane. Malgre sa, chif yo pral pwouve kontrè a, paske an 2006, Ayiti te konn pwodui 716 tòn metrik myèl, ki pral desann a 208 an 2020, selon dènye rapò FAO pibliye sou apikilti ann Ayiti an 2021. Myèl lan itil pou fè remèd, li bon pou nou konsome l, anpil moun renmen l, men gen anpil plenyen tou sou kalite l. Selon moun nan antouraj mwen, myèl lan toujou melanje. Pafwa, yo konn menm plenyen lè yo achte l, li vin di lè li rete. Se sa k fè yo evite achte l nenpòt kote. Gen anpil plenyen tou bò kote apikiltè yo, paske yo pa ka jwenn materyèl nesesè pou yo travay. Se apati de tout pwoblèm sa yo ke APAD sa rive kreye. Se nan lide pou amelyore sektè apikòl lan pandan n ap pwodui myèl bon kalite e pèmèt chak fanmi jwenn myèl la disponib san okenn sousi konfyans. Nou se yon antrepriz ki pwodui myèl avèk materyèl apikòl, tankou rich, anfimwa avèk lèvgat, avèk yon objektif tou nèf, pou vin yon referans nan pwodiksyon myèl la ann Ayiti. Epòk mwen te lanse APAD, se te nan lane 2022. Nou te kòmanse avèk 2 rich, aktyèlman la nou gen 42 rich. Kliyan nou yo satisfè de kalite myèl nou an, paske rich nou yo plase nan mitan jaden avèk flè sovaj, kote ke abèy yo travay an tout trankilite alabri de tout pestisid. Chak bokal ak po siwo myèl nou yo pote yon istwa ki chita ant apikiltè nou yo, abèy nou yo, epi lanati. APAD bezwen grandi. Li bezwen ogmante pwodiksyon l e li bezwen bay plis moun travay nan sousi pou kontinye sipòte apikiltè yo, nan sousi pou kreye yon rezo apikilti nan 10 depatman peyi an. Yon si bèl avanti konsa p ap posib san ou. Se poutèt sa m ap mande w pou w vote m. Vote APAD sa nan konkou chanpyon lokal.